Tire sou militan yo. Ou wè kòman ke lapolis tire sou jounalis Zenith yo, kote ke yo te prezan. La a vin konprann ke si pa t gen jounalis, se masak yo t ap fè sou militan ki t ap manifeste. Men nou menm nou di klè ke batay la p ap kanpe nan wout, se toujou batay li ye, batay la p ap kanpe nan wout. Se operasyon chèche Ariel Henry. Mesye sa m konnen militan sa k viktim nan, e m espere ke sèten Moïse Jean Charles ap pote solidarite l avèk Makenlove. Paske Moïse Jean Charles se youn nan moun depi yon militan viktim, donk li gen kontak li, epi l ap fè tout demach pou l kapab jwenn swen. Paske Moïse Jean Charles ap fè sa. E m espere ke l ap pran sa an konsiderasyon. Men jodi a la, se kijan n ap kanpe channmas la la? Channmas la, e mwen m te di l depi yè swa sou gwoup lan, E batay lan pral kontinye, batay la pral pran sou tout fòm, paske n ap di ke Ariel Henry toujou al nan legliz Auditorium, l al nan legliz Shekina, ebyen n ap di legliz advantis, batay la pral chanje sou tout fòm, nou pral boule kawotchou anndan legliz yo, paske Ariel se advantis, advantis konplis nan kraze peyi a. Se operasyon. Èske se Ariel Henry ki pwoblèm nan, ki pi gwo pwoblèm nan pou ou anndan sosyete a? Nan moman an, se Ariel Henry ki se chèf e peyi an, ki se premye minis. Se Ariel Henry ki koz. Ariel Henry pa ka rezoud pwoblèm ensekirite a. Ariel Henry pa ka fè anyen. Donk mwen m ka di ke Ariel Henry echwe a misyon l. Pa gen okenn rezilta l ap pote. Donk popilasyon ayisyèn nan dwe pran desten l an men. Pou n di Ariel Henry kite tèt peyi a, pou yo kapab panse pou yo di kiyès ki pral dirije peyi a, paske aprè lanmò Jovenel Moïse, fòk gon prezidan eli nan peyi a, fòk ensekirite a kaba totalman, epi pou yo kapab monte yon KEP pou fè yon eleksyon onèt, kredib nan peyi a. N ap di tout moun. Aprè 7 septanm, ki pwochèn dat ke nou genyen pou nou sot nan lari a? Donk, aprè 7 septanm, batay pral kontinye leve, batay la ap kontinye fèt anndan peyi a. 11 septanm, ebyen, depi gen manifestasyon nan lari an, n ap la. Ebyen, moun nan Grandans, moun nan Sid, Sidès, dwe kontinye leve kanpe. Aprè manifestasyon sa yo, se tout zòn ki pral jere blòk yo, se operasyon monte barikad nan tout peyi a, se monte barikad nan Nò, monte barikad nan Grandans, monte barikad nan Sidès, monte barikad nan Nòdès, Nòdwès, monte barikad nan Lwès. Moun Fonparizyen dwe leve kanpe. Jodi a la, gon katastwòf, gon siklòn ki pase Fonparizyen. Kay moun yo kraze, dlo pran yo. Pa gen wout ki pou mennen w nan Fon Vèrèt, nan Tyòt. Leta pa janm di anyen. Jodi a moun yo pase yon moman trè difisil. Jodi a nou wè ke Ariel Henry pa gen responsablite. Se tout moun anndan peyi a ki pou pran responsablite l pou mande debleye, dechouke Ariel Henry avèk tout ekip li yo. E m ap voye yon mesaj klè, m ap felisite gouvènman dominiken an ki pral entèdi gwoup gang sa yo, tankou gen youn ladan ki rele Claude Joseph, ki anpeche Claude Joseph antre nan peyi an. M ap di bravo avèk Louis Abinader pou l kanpe kare, pou l kontrekare bandi, kontrekare bandi sa yo tankou Claude Joseph, alò ki te fè masak sou yon pakèt militan anndan peyi a. N ap di pèp ayisyen an, leve kanpe atravè tout komin nan. Leve kanpe a la manyè de Desalin te kanpe a lamò de Chèlbè Peral pou l sove Ayiti. Mèsi, non pa m se Paul Junior pou pawòl mouvman militan angaje. E n ap di pèp ayisyen an, lè a rive, dat revolisyon an rive. Jounen jodi a nou voye je nou n gade e kote polisye ap fè masak, ap teworize pèp ayisyen an. Yè aprè midi, nèg yo debake a inifòm udmo sou yo, yo vin tiye pèp ayisyen an. Gen 2 malere ki vin fè gaz anba ponp, nèg yo fizye. E n ap di pèp ayisyen an, leve kanpe, lè a rive. Tout 10 depatman yo leve kanpe, lè a rive. Jounen jodi a, se gang PHTK, gang Jovenelis, gang Ariel Henry ki kontinye ap teworize pèp ayisyen an. Pandansetan, konstitisyon an ba nou dwa pou n manifeste. M ap mande kote Office de protection des citoyens ye, jounen jodi a, y ap bat malere, y ap tiye malere. Yo pa jwenn dwa zam nan men nou. Se de wòch nou gen nan men nou, se pla men nou gen nan men nou. N ap manifeste, n ap mande bon jan sekirite, n ap mande bon jan lojman, n ap mande edikasyon. Nèg sa yo mete gang abiye an polisye vin fizye nou. N ap di batay la fòk li kontinye, si se tchaka men gen pou P5, mèsi.